Zanmi m yo, frè m yo, m vin fè ti pale sa avèk nou konsènan de andirans seksyèl. Andirans seksyèl lakay chak grenn gason, dèfwa ki pa pòte l byen, dèfwa ki pòte l byen. Gen gason k ap viv, pandan l ap viv, li gen yon bagay ki sikatrize nan li menm, k ap ba l anpil pwoblèm, ki se andirans seksyèl lakay fi a. Kote ke li menm, sa k rele bann nan, li pa ka jwenn sa. Kote ke li menm, sa k rele bann nan, lè l monte sou fi a, de frape l fè, de mouvman l fè, yon moman l mouri, yon moman l gentan ale, yon moman li voye. Donk, pou m byen di w, lè konsa, gason an mande anpil aktivite lakay li pou l ale fè spò. Ok. Lè w fè spò a, li bon pou ou anpil. Li mete w an mouvman. Ok. Li bon anpil pou ou. Epi, ou bezwen bwè nimewo 1 an ki se anpil dlo. Lè w bwè anpil dlo lakay ou, sa bon pou sante w, sa kenbe w fèm, sa ba w enèji, sa ba w fòs, sa ba w kapasite pou fè tout sa w gen pou fè. E kò a mande anpil dlo tou. Lè w bwè anpil dlo, li bon anpil. W ap jwenn anpil difikilte bò kote pa w, sitou ke lè w ap viv ak madanm ou nan kay. W ap jwenn strès lakay ou ki ka fòkòp lavi ou nèt, ki se strès ki di pwoblèm nan. Li bon anpil nan tout sa w ap fè, ou just fokis nan sa w ap fè, nan relasyon ou, nan vi ti jènjan ou. Pa chita w ap gaspiye kò w agoch adwat. Apre demen, lè w vin jwenn janbon an, pou w pa ka manje janbon an. W ap kraze kò w, kraze kò w nan aransò sèlman. Demen janbon an lè w vin jwenn li, pi gwo w vin ap bay lòt nèg yo pwoblèm, w ap mande, zanmi sa k ap fèt, kòman tèl bagay m kapab fè, ki pwoblèm k ap, men ki pwoblèm mwen gen la, men ki pwoblèm. Li pa nòmal. Just ou dwe pwoteje tèt ou menn pandan ke ou jèn nan menn. Paske ou gen pou antre nan yon laj demen, kote ke ou menm ou fèt pou bay madanm ou tout sa ke li gen bezwen. Se pa lajan sèlman, se pa milyon pou bezwen genyen. Esansyèl la nimewo 1 se love la. Love la, bò kote madanm ou kote ke li pral satisfè bò kote pa l. E ou menm bò kote pa w, w ap just satisfè tèt ou tou de lanmou an. Mesye yo tou, gen anpil bagay ke nou dwe evite, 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 evite. Ki p ap bon pou sistèm kò nou, ki p ap pòte relasyon trè byen, k ap fòkòp lavi ou. Premyèman ki se fimen sigarèt. Dezyèmman ki se bwè kleren anpil, ki p ap twò bon pou ou. Lè w fimen anpil, sa vin rann ou koz ou kapab malad nan poumon. E lè poumon w afekte, tout kò a afekte kounye a. Se menm jan ke lè w bwè kleren an, ou bwè l anpil, anpil, chak jou w leve baton, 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 chak jou w leve, kisa k vin pase? Vin ap pase kounye a kò a vin frèt, ou vin pa ka remèt anyen, paske li kò a vin konnen kleren an, li vin kraze sistèm selil yo. Tout selil kò w vin mò, kounye a ou vin pa ka remèt anyen, li p ap twò bon. M pa di w pa ka bwè ti kleren non, dèfwa pou feeling ou, pou retire yon ti bagay nan ou menm, ou anvi pran ti plezi w, ou ka bwè. Fimen sigarèt la, m pa di pou fimen 2 pòch, 3 pòch sigarèt pa jou, men ou kapab ralanti w ladan l. K ap ede w anpil. Gen yon bagay tou k ap ede w anpil nan afè sèks la. Pou bay madanm ou plis satisfaksyon ki se jenjanm. W ap jwenn li nan tout store, nan makèt, nan mache, w ap jwenn li tout kote ki se jenjanm. Li bon anpil pou kò ou. Ou fè spò, lè w leve granm maten, bwè bon ti te cho menn, bon ti dlo tyèd ou. Avèk sitwon menn k ap ede w anpil, siwo myèl k ap ede w anpil. Li bon anpil frè m, lè ke w ap fè bagay ki rele sèks la, bò kote pa w. E madanm ou tou, Li fèt pou l pwoteje tèt ou. Si madanm ou renmen w, li fèt pou l pwoteje w. Li konnen ke w ap viv avèk pwoblèm nan. Li fèt pou l mete avè w pou ke li menm ou jwenn solisyon pwoblèm nan. Donk, m panse, l ap bon anpil pou ou menm ki gason, pou evite de seri de bagay. Ale fè spò, man. Spò granm maten an, li bon pou ou anpil. Lè w leve le maten, l ap bon pou kò w, man. L ap bon, li rann kò w pi fèm, man. Li fème kò w, man. Sispann bwè vye bagay k ap ba w plis pwoblèm demen, Viagra. Sispann pase vye lwil tenten, man, vye medikaman. Sispann bwè vye bagay ki p ap bon pou anndan kò w, man. Lesansyèl la se manje byen. Manje byen se li k pi nòmal pou ou, man. Lè w ap manje premyèman, lè w leve le maten, ki sa ou ta dwe pran, ki se avwàn nan, man, avwàn nan, man. Avwàn. Lè w leve le maten, li bon anpil pou ou, man. Lè w bwè avwàn granm maten, li bon anpil pou ou. Ou bwè dlo tyèd la, k ap bon anpil pou ou. K ap bon pou kò w anpil. Ou dwe pou evite de seri de bagay, pwodui nan bwat, pwodui nan bwat ki p ap bon pou ou. Lè w ap pede pran pwodui nan bwat, ou pa janm konnen depi ki lè ke li nan makèt la. E li menm pwodui anbwate bagay sa yo, se yo menm ki ka koz tout vye maladi kansè lakay ou, ki ka rann koz lòt maladi lakay ou tou. Manje natirèl, se sa ki pi bon. Fè manje w lakay ou. Evite de seri de vye lwil. Pran bon lwil, man. K ap bon pou kò w. Lwil k ap bon pou kò w, ki ase nòmal lè madanm ou ap fè manje pou ou. Donk, m panse, andirans seksyèl lakay chak grenn moun, li pa menm kote ka gason. Gen gason li menm ki rive sou madanm li sèlman lè l ap premye fè sèks ak madanm li, li pa fè anyen ki enpòtan. Jan medam yo di a ki di bonjou pwèl, ki se yon bagay ki pa bon pou ou, e li vin rann kapasite nève w, li vin rann ou gen plis pwoblèm lakay ou. Lè konsa ou monte sou madanm ou, bay madanm ou 15 minit, ou bay madanm ou 2 minit, 3 minit, o maksimòm 15 lan bon, 30 minit sa bon, men lò ke ou menm ou annik monte ou fè 2 ti bagay tou voup, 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 bow, sa li menm, madanm nan ap pale w mal plis, e sa vin koz yon relasyon ka pase mal, sa vin bay relasyon plis pwoblèm. Gen nèg tou ki monte sou madanm li, ki bay madanm li inèdtan, men inèdtan an se pa li menm ki ase nòmal. Gen nèg ki di sa, m pral kraze fanm sa, m pral kraze afè fanm sa. Men non, se pa li menm ki ase nòmal, se ou menm ki kraze tèt ou. Just satisfaksyon ou fèt pou bay madanm ou. Bèl satisfaksyon bò kote pa l, ki se lanmou, ki se premye bagay pou dwe fè, ki se nimewo 1 nan lavi a, ki se lanmou. Lanmou se madanm nan bezwen sa, ou menm ou bezwen sa tou, pou jwenn kè kontan, pou rann lavi w happy. Ou konprann? Sa vle di, whatever ke w ap travay, ou ka bay milyon nan kay la, depi ou pa kapab bay satisfaksyon ki se afeksyon, lanmou ki pa kapab bay fanm nan nivo lè w ap fè sèks o maksimòm nan, li vin koz plis pwoblèm nan relasyon w. Fi a tou pral gen pwoblèm lakay pa l, ou menm tou ou pral gen pwoblèm lakay pa w. Sa w dwe fè? Ou se gason menm jan ak tout lòt gason, men mande konsèy, konsèy ap ede w anpil. Ou se Ayisyen w ye, men m panse ou kapab ale nan store yo, men, nan ti makèt ou, nan ti mache a, achte bon fèy, men, k ap bon pou kò w, men. Fè bon te, men. Fè spò anpil, men. Manje nòmal, manje alè, men. K ap bon pou ou, evite de seri de bagay ki ka koz ou gen pwoblèm demen. E dòmi byen, se sa ki bon anpil, li ou merite dòmi, menm lè w ap fè 2 travay, men, pa jou, men, ou merite pou dòmi. Gason tou, men, ki pa kapab, ki gen pwoblèm pou l fè pitit avèk madanm li, sa ap ede w anpil lè w pran avwàn nan, lè w pran pistach la tou. Pistach la se yon bagay ki natirèl, trè natirèl, men. Li bon anpil pou ou. Bon, ou deside fè de seri de bagay k ap bon pou kò w. Pa koute lòt moun k ap di w al bwè de seri de bagay, al fè de seri de bagay. Enpi, ou fin fè bagay la jodi, demen se ou k pral regrèt tèt ou. Paske ou fòk up lavi w, man. Fanm nan ap toujou la pou ou. Fanm nan konnen vi l deja, wi. E ou k pou konnen vi pa w tou, wi, man. Ni madanm ou tou, man. Madanm ou konnen vi pa l. Fanm nan ap toujou la pou ou, madanm ou ap toujou la pou ou. Si se ou menm yon ti jèn jan w ap fè de seri de bagay nan lari a, se pa janm vre. Yon pase w ap fè, man. E pase a w ap fè a li menm. Ou pral bon bagay demen maten li kraze sensi w. Epi lè fini kounye a la, lè w vin jwenn bon madanm ou nan kay ou, ou pa ka remèt anyen. Yo, ou menm k ap gade videyo sa, man, reflechi avan w fè yon bagay. Mwen menm lè m te jèn tou, gen anpil bagay m te konn fè tou, man. Men jounen jodi a, man, fò w mete vi w o serye paske se laj k ap rantre. De se de bagay fò evite yo, evite yo. Ou konprann? Sa vin rann vi w vin pi bèl. Relasyon amourez ou vin pi bèl. Relasyon santimantal ou vin pi bèl, man. Se pi bèl bagay lè madanm ou, man, kouche bò kote w, man. Lè ke w fin ba l yon premye bagay, man, pou w santi kounye a n ap diskite de se de bèl ti pawòl, e se de ti mesaj tèks ou ka voye nan travay li, ou voye l pou li, ke w ap diskite de lanmou ke w te pase avèk madanm ou. Sa se pi bèl bagay pou ou menm. Ou dwe mete vi w better, man. Ou vle mete tèt ou sou zepòl ou pou konn tout sa w ap fè. Lavi a, ou pa bezwen anyen nan lavi a, man. Ou pa bezwen al touye tèt ou, man. Li pa bezwen anyen. Vi santimantal ou fèt pou dwe konsidere sa, man. E ti bagay sa, man, ki se pis, ki se manba, man. Yeah, man, manba. Manba bon pou anpil, man. Li bon anpil. Tande sa m pral di w, frè m. Koute m, man. Se Junior 509 k ap pale avè w. M ap pale avè w la. Pa bliye, ban mwen ti like la. Peze bouton abòne a pou mwen. Subscribe mwen, man. Peze bouton, m ap vin ak plis lòt bagay pou nou. Nou menm ki se gason, pa touye tèt nou, mesye. Bwè jenjanm nan anpil, man. Jenjanm cho, man. Bwè bon dlo cho. Dlo ti dlo tyèd nou avèk sitwon, man. K ap ede w anpil, frè m. Pa chita bwè twòp vye bagay dlo glase, vye bagay ji glase, ji nan mamit. Sispann bwè bagay gazez, man. Bwè bon, bwè plis dlo, man. Ji natirèl, zoranj dous. Manje ze, man, le maten, man. K ap anrichi vitamin nou plis, k ap ba nou plis vitamin. Li bon pou nou anpil, mesye. Siwo myèl se yon bagay ki fò e bon anpil. Donk, ou menm k ap gade videyo sa, ale fè sa m di nou an, subscribe mwen, ban mwen like la, pataje li avèk lòt zanmi yo. Se te pi bon jounen pou mwen pou m te pale ansanm avèk nou. Ok. Pa bliye, ou menm ki gen lòt ti konsèy tou ka pote l pou jèn yo tou, ekri anba videyo a. Tout moun kapab wè l, tout moun kapab pataje l, tout moun kapab kòmante. Ebyen ok, that's it. Junior 509.